Bonjour, bonsoir, se Douli Bazil ki vin lakay ou avèk yon nouvo videyo. Douli Bazil vin lakay ou avèk yon nouvo videyo, guys. Avan m kòmanse a videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki gentan abòne a chanèl la. Yon gran mèsi, gwo bizou pou nou tout. E ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, kisa w ap tann pou antre nan fanmi Douli Bazil la? Guys, jodi a nou vin avèk yon lòt bèl videyo ankò. So, ou menm ki te la nan videyo avan yo, pa bliye kontinye, kontinye swiv nou. Ou menm ki pral renmen sa k ap pale a, pa bliye bay videyo sa yon like, abòne a chanèl la, kite yon ti kòmantè pou mwen. Epi di m ki lòt videyo ke ou ta renmen, oubyen ki lòt rechèch ou ta renmen ke mwen menm mwen fè pou ou. Donk pou m pote pou ou sou chanèl la. Ok guys, so nou p ap rete twòp sou chanèl la, so nou vin fè yon ti diferans ankò. Gade anlè la, w ap wè ke m te fè yon diferans ki se antre, diferans antre la transmigration et la réincarnation, w ap wè l ap parèt anlè a la. So, epi mwen te fè ankò diferans ant le mémoire et la mémoire. W ap gade l la ankò, w ap wè l, w ap al, oubyen tou w ale sou chanèl la, w ap klike anba, w ap jwenn bèl grenn videyo sa. Ok guys, so jodi a mwen vini avèk auscultation et consultation. Ok, pafwa nou konn pa twò nan bi de diferans antre auscultation et consultation. Donk, mwen pa di ke ou pa konnen oubyen ou konnen deja, donk mwen vini fè l pou ou. Ok? Konsiltasyon, nou vini, n ap ba ou jan, kòm dabitid, ba w definisyon Google, epi eseye tradui l, eksplike w li tou an kreyòl. Ok? So, paske chanèl sa se yon chanèl kreyòl. Ok, guys. Konsiltasyon. Kisa ki konsiltasyon an? Kilè yo fè yon konsiltasyon e kilè yo fè yon oskiltasyon? Ok, guys. Konsiltasyon, une consultation médicale est définie par la rencontre le plus souvent dans le cadre d'un cabinet médical en toute autre structure de soins entre un médecin et un patient. Ok, se sa yon konsiltasyon. Konsiltasyon se yon rankont yon pasyan avèk yon medsen. Pa egzanp, ou gen dwa ka pa santi w twò byen epi ou ale lopital kote lè ou antre nan sal kote ke w pral chita pale anfas doktè, kòm nou konn souvan di, m pral pale ak doktè a, donk avèk medsen an, donk ou pral fè yon konsiltasyon. Tu fais la consultation avec le docteur. Après, le docteur va faire la auscultation. Ok? M swete ke nou byen sezi sa ke mwen ap di nou. Konsiltasyon, se lè, se pasyan an konsilte doktè la. Ok? Li di doktè la, donk, yè swa m mal dòmi, m te gen tèt fè mal, m te gen fyèv, and mwen gen, j'avais des nausées, tout sa. Sa la, doktè a ap tande w, w ap fè yon konsiltasyon. W ap tande, w ap fè la nou de kon, vle di avèk, ok? Avèk. Lè w mete kon, lè w wè kon devan yon mo, konnen li vle di avèk quelque chose ou quelqu'un, ok? So, n ap remake ke m ap swe, li vrèman fè cho, e m pa gen van sou mwen, donk n ap oblije tolere kò a konsa, ok? Ou kon, depi w wè kon se avèk, le patient avec le médecin se consulter, ok, entre deux. Men se ou menm an swa ki pral doktè, ou wè, souvan doktè a toujou mande kisa w genyen, pou ki rezon ou vin la. Lè ou pral konsilte doktè a, doktè a pral di w ke ou pral di doktè a, donk, men kisa m santi men aprè, lè w fin di doktè w la sa ke w santi, epi doktè a pral fè lòt sa ke mwen pral ba ou definisyon ki se oskiltasyon. Oskiltasyon, oh my gosh, se pa ti cho l pa fè. Oh my God! Auscultation, c'est la partie de l'examen clinique qui consiste à écouter à l'aide d'un stéthoscope. Tande byen wi. M ap mete yon foto la pou nou, pou nou wè kisa k rele stethoskop la. So, ou simplement à l'oreille posée sur le thorax du malade. Ok, m ap parèt pou nou, sur le thorax, de divers bruits produits par les organes du corps humain, notamment ceux émis par le cœur, le poumon, le tube digestif, tout ça. So, se sa la auscultation. La, le docteur va, si doktè a vle, li ka mete w kouche, li ka enstale w, epi pou l fè auscultation pour toi. Donk, kote ke li pral pran steteskòp li. Nou konn wè sa yo konn mete nan zòrèy yo a, epi, m di m ap mete yon foto pou nou, n ap wè l. Ok? Epi li mete l, li mete pafwa li konn mete, il faut respirer. Li fè w ekspire. Li fè w enspire e ekspire. Ok? Kounye a la, si ke nou bezwen diferans tou ant ekspire e enspire tou, di l m ap vin avè l pou nou. Si nou pa di l, donk m ap lese sa pase. Cela veut dire ke ou konnen l deja. So, nou wè doktè a konn di nou respire, epi l fè nou enspire. So, kounye a sa vin rann ke li konn pran bwi, kòman kè la li fonksyone, kòman poumon ye, kòman tou sa. Sa la, le docteur en train de faire d'auscultation. Ok? Li fè auscultation pou ou. Donk, wè, li yo di w konsa ke li mete l alèd swa avèk stetoskòp oubyen alèd zòrèy li, li ale li eseye, l ap pran son, l ap pran bwi ki ap pwodui sitou ògàn tankou kè, poumon, tib dijestif, le carotide et les artères fémorales. Donk sa yo, yo vrèman enpòtan. Pou m te vini avèk pou nou, m p ap fè anpil pale anpil, mwen te vini avèk diferans ant auscultation et consultation. Auscultation, c'est le docteur qui l'a fait. Auscultation, c'est le docteur qui l'a fait. Le docteur a fait, après avoir expliqué tout ce que tu as, epi doktè a fè yon auscultation pou nou. Alò, lè l fin fè auscultation, li ka voye al fè des examens, li ka voye al fè yon pakèt bann bagay tankou ki ka fè ke li defini egzakteman sa ke li tande, li tande yo, donk tou sa nou kapab, li kapab fè. Aprè, li pral fè egzamen jis pou ka byen enbi de kisa ke pasyan lan bezwen egzakteman, ok? Donk, diferans antre konsiltasyon e oskiltasyon, se ke doktè lan tande w, ou menm antanke pasyan, li oskilte w, li tande w, ou la ou konsilte, aprè doktè a oskilte w. M kapab di l konsa ke le patient a consulté le docteur et le docteur a ausculté le patient. Donk, m kwè ke se tout sa ke m te pote pou nou. M pa p ret fè anpil pale anpil. Di m kisa ke ou konprann epi tou si gen bagay ke m pa byen di, oh my gosh. Si gen bagay ke m pa byen di oubyen gen bagay ke m te sipoze di anplis, m ap tann li nan seksyon kòmantè la. Pa bliye, pataje videyo sa avèk yon fanmi, yon zanmi, pataje li. Ok, kite videyo a, ba li yon like, epi abòne, kite yon kòmantè, epi pataje l, poukwa pa. Ou ka pataje l avèk frè w, sè w, fanmi w, mennaj ou, manman w, papa w. Pataje videyo a. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!.